Byenveni sou chanèl Dalen Panse Pa Nou an. Jodi a nou tounen bak avèk yon bèl videyo sou ou se kote ke anpil moun kapab ap plenn yo ap pèdi abòne. Men yo pa janm konn rezon ki fè yo ap pèdi abòne konsa. Anben jodi a nou pase nan kay la sou Dalen Panse Pa Nou an. Nou vin fè w konnen, nou vin di w sa tou. Ke YouTube gen, YouTube verifye tout bagay yo, YouTube konn tout bagay k ap pase yo, nou vin di w sa kòrèkteman jodi a. Nou vin fè w konnen afè gwoup moun ap fè echanj abòne a, sa yo prèske pa egziste ankò, sa yo pa disponib. Paske YouTube mete anpil sistèm li kapab dekouvri le tout de bagay w ap fè sou chanèl ou a. Ok, kisa nou vle vin di w pa la? Afè ke yon moun antre nan yon gwoup WhatsApp l ap fè echanj abòne. L ap fè echanj abòne. Ok, moun nan egzanp, men kòman ou kapab fè l, nou vin montre w sa jodi a. Ou kapab al nan yon gwoup ou nan yon gwoup WhatsApp, si w ap fè echanj abòne sou gwoup, sof ke m konseye w voye non chanèl la ba moun nan. Lè moun nan di w ann fè echanj abòne, ou voye non chanèl la ba moun nan, moun nan ap pran non an, l ap pral sou YouTube, l ap ka kreye non an epi non an ap moute, l ap chwazi videyo, l ap abòne avè w, li kapab voye subscribe la ba ou. Subscribe nan ba ou pa WhatsApp. Si l vle ou sinon l kapab di li abòne avè w. Se konsa ki ka pi meyè, pi fasil pou ou. Men afè ke w ap voye link, w ap voye link videyo, link chanèl la, ba li pa WhatsApp, li menm pou l pran pou l abòne avè w la. Sa yo pa egziste ankò, YouTube vini avèk sa, YouTube gen kontwòl tout bagay sa yo. Depi w voye link lan ba moun nan, YouTube la gentan wè lè w voye link lan ba li, YouTube mete sistèm pou sa l dekouvri yo. Bagay sa pa bon ankò. Se sa fè tout jou nou di n ap pèdi abòne. Depi w fè l konsa, YouTube ap retire plizyè grenn abòne pou ou. L ap retire plizyè grenn abòne, l ap desann ou a zewo nèt. Anben se sa ke nou te pase jodi a pou nou te di w sa jodi a. Avèk pi meyè toujou, men pi meyè yon lòt solisyon toujou ou kapab fè abòne. Nou montre w kòman pou fè premye sistèm nan. Nou pral montre w yon lòt sistèm ankò ou kapab fè lè w ap abòne ankò. Lòt sistèm nan kisa li ye? Ou pral sou YouTube. N ap klike sou YouTube la la. Ok. Lè w klike sou YouTube la la, egzanp, ou klike sou YouTube la la, egzanp, mwen ka di, mwen klike sou YouTube la la. Egzanp, m te pral di yon videyo. M te pral di yon videyo. Egzanp, m klike sou li, m ap klike sou nenpòt videyo. Egzanp, m klike sou videyo sa. Ok, m ap klike sou videyo sa. Ok. Ok, nou stop mizik la pou riske li pa ban anpil pwoblèm. Ok, kisa nou vle di w pa la? Egzanp, lè w klike sou yon videyo konsa, ou klike sou yon videyo konsa, egzanpteman, ou klike sou videyo konsa, ou vin la, ou bay link, ou vin la, ou vin la, sa te dezabòne, egzanp, m dezabòne m ka montre w, egzanp, m tounen vin la, mwen abòne ak moun nan, epi m ba l nan ti klòch la, epi m mete l sou tout notifikasyon. Ok. Se fason sa ou kapab abòne kounye a. Sa pa vle di ke li ko fini la non, men pi gwo pwoblèm ou bay ou gen pou fè la, pi gwo aksyon ou gen pou fè a pou YouTube pa retire abòne sa. Kote ou wè make la, kote ou wè ti sin plis sa la, make anrejistre. Wè li make anrejistre. M pa konnen an ki lang telefòn ou an, li gen dwa make save, m pa konnen an ki lang telefòn ou an. Men pa m nan fransè menm, li make anrejistre. Ou a annik vin la, ou annik tape ti sin plis sa la, men ni. Se flèch la byen wè, ti sin plis sa, ou annik tape la, wè l. Nan lè ke ou wè anba li tou anrejistre tou playlist. Sa vle di ke, wè l yo anrejistre playlist, regade la pli ta. Wè l. Sa vle di ke ou di YouTube la konsa, ou anrejistre videyo sa, ou di se tan ke ou te bezwen, ou pa t menm te bezwen gade videyo a menm. Afè gen moun k ap di konsa, fò gade videyo a 2 minit, bagay sa yo. Ou gen dwa pa t menm gade videyo a menm, sèlman anrejistre ou anrejistre l la, sèlman abòne a ap rete. Paske se di ou di konsa ou pa gen tan, lè w anrejistre l la, se di ou di ou pa gen tan ou anrejistre abòne sa, ou anrejistre videyo sa sou playlist ou, ou di konsa pou m gade pita, lè m gen tan. Se sa sa vle di la lè w anrejistre sistèm sa la. Se tout konsa pou pa pèdi abòne kounye a. Paske YouTube vrèman chanje sistèm yo kòrèkteman. Lè l wè tout moun ap fè abòne, abòne rapid, rapid, moun ap fè plizyè grenn abòne chak jou, men l chache yon solisyon pou l verifye, pou l konprann kisa k ap dekouvri. Anben l vin dekouvri sistèm echanj abòne sou gwoup la. A men se ak titoryèl sa li vin antre kounye a papa. Nou vin pote l pou ou do pou nou montre w kounye a. Ou konnen nou la pou sa, n ap pou n ede w nan tout sa ki fèt. parèt, fèk ap rantre, nou la pou n dekouvri sa pou nou bay nou. A mesye, tout sa m te pote nan pou videyo a pou n te montre w kòman w te kapab korije lè ke w ap fè abòne sou chanèl ou a. Tchaw tchaw, n ap kwaze nan yon lòt videyo ankò. A la pwochèn.